Madam e mesye, bonjou, bonswa, kòman nou ye? Se Ti Prince ki antre lakay ou jodi a. Nou konnen jodi a se lendi 20 avril 2020, nou nan emisyon Beni Show. Ebyen jodi a nou pral pale w de ann pataje ou menm ki an pòtinite pase nou konnen nou nan yon kriz de kowonaviris k ap travèse lemond. Nou gen Tonton Derinwa ki fè patou an Repiblik Dominikèn nan ki gen kontwòl kòman sitiyasyon an ye pou kèlke malere malerèz. Ebyen n ap pase w Tonton Derinwa ki avèk nou k pral pale w enpe de kòman sitiyasyon an ye pou anpe moun k ap soufri an Repiblik Dominikèn. Ebyen se konsa nou pral wè mesye Tonton Derinwa. Chèf deta, kòman nèg ye? Kòman nèg ye? Kijan w ye menm? Ebyen w konnen nou la n ap swiv nan ba kriz, nan ba pwoblèm. Nan ba kriz, n ap lite. N ap lite, n ap lite. Men kòman sa ye pa bò lakay ou antanke yon moun k ap fè patou an Repiblik Dominikèn? Kòman w wè sitiyasyon an ye nan moman an? Monchè, gras a Dye, gras a Jezi, n ap lite, n ap lite. Se ki fè donk, men bagay yo pa fin bon non. An pèp, pèp a, ou konn kijan mond la ye pitit gason. Pwoblèm, pwoblèm. Pa gen lajan, moun ap rele anmwe. Kriz. Monchè, se yon bon kout reyèl plezi pou n t avèk ou nan lemisyon Beni Show. Wi, m kontan sa. Beni Show, nou kontan. Alò, hein, se yon bèl plezi pou mwen, wi. Alò, se travay nou, se sa n ap fè, n ap chèche konnen yon jan de sitiyasyon, kòman sa ye pou kèlke pèsonaj, kèlke moun ki an Repiblik Dominikèn, kòman vi a ye pou yo. Se sa n ap mache fè, nou konnen w fè patou, se pou sa nou envite w nan emisyon an, pou w kapab bay kèlke dekrè sou kèlke moun an Repiblik Dominikèn, kòman sa ye pou yo. Monchè, Ti Prince, monchè, bon, jan m di w bagay yo ye a, bagay yo mal, difisil. Nou konnen sa. Bagay yo difisil nan peyi a. Se ki fè donk, kou nou ye a la, ou leve, ou fè toutan lakay a w. Ou fèmen anndan kay. Anndan kay. Fèmen anndan kay. Ou pa gen rele, ou pa gen reponn, ou pa gen jaden. Bon, mwen menm, mwen menm m miyò. M gen ti bagay la, ti kounouk la anba, ti jaden anba. Ou toujou travay anba. Anba nan papou, wi. Toujou fè algo. Se ki l fè. Men kòman w ede moun yo? Èske ou pataje avèk moun ki pa kapab yo? Monchè, m p ap ba w manti. Avwe m te gen yon ti bwa pou soukou avèk yon ti pistach griye. E m te fè nan jaden anba, monchè, m pataje l a kèlke moun. Men w konnen, ti pistach pa ka kenbe yon popilasyon, yon kantite moun pou ede yo, men kanmenm, ou fè sa w kapab. Non, se sa m genyen, se li m bay. Se ki fè, pou n rive kote n ap pale ak yo la. Sa vle di ke gon bann moun ki pa gen anyen, ki pa gen anyen lakay yo. Si yon moun fèmen anndan kay, imajine w ki pa t ap travay, ki pa t gen a touche, men kòman moun sa pral fè? E l pa t konn kriz lan t ap pase, se yon bagay san atann li ye. Sa se yon sipriz! Se yon sipriz, se yon sipriz. Se yon sipriz, wi. Wi, se sa. Se ki fè donk, kou nou ya la, moun yo pa gen anyen, yo pa gen moute, yo pa gen desann, yo di piga moun soti. M pa gen pwoblèm, y ap jere sitiyasyon popilasyon an. Men mezanmi, nou konnen se yon lòt peyi, pa gen yon pèp, pa gen yon moun ki pale de nou, gouvènman. Sa vle di nou menm pèp ayisyen, ta sanble ke nou pa konn kisa n ye. Oubyen swa, bon, m pa konn kòman yo ta rele nou. Èske n pa moun tou? Nou pa viv nan sosyete a, nan lemond antye. Ban m di w, men kisa w ta vle di avèk gouvènman an antanke yon pèsonaj k ap fè patou an Repiblik Dominikèn nan, kòman w wè sitiyasyon an ye pou Ayisyen, e kisa w vle di gouvènman an tou dabò? Monchè, m konnen nan moman difisil sa a, gouvènman gen dwa pa ka fè anyen vre. Men gen chita pale k ka fèt. Gen de responsablite fò gouvènman pran l pase gen anpil Ayisyen la ki twouve dè difikilte, pase gen moun pandan yo bay opinyon de lè 5 è de laprèmidi pou moun pa sòti, gen moun ki gon ijans, yon sikonstans pase ou gen dwa nan moman yon kriz maladi pran yon moun andedan kay yo men fò gon yon sikilasyon k pou fèt moun sa pou ka sikile men depi yo wè w nan lari yo fè w konnen y ap arete w alò fòk gon bagay yon de desizyon k pou pran pou pèp ayisyen sa. Monchè banm baw banm baw sa k rive. Chèf yo vin tèlman abitye avèk pèp ayisyen, yo panse ke pèp ayisyen an se yon moun ki toujou pa tande. Konsa konsa. Konsa konsa, yo pa tande tou. Men gen moun nan gen difikilte, k vle sòti pou l al chèche yon bagay. Se ki fè, gen yon bagay ki pase nan lopital Altagracia la, tou dènyèman la. Se sa yo di m. Se kon ti bway, i gen madanm li akouche. Ki pral akouche, se pa akouche non, ki pral akouche. Pandan se tan ke li rive, li pral tcheke san, yo voye pou li ka opere, pou l te ka fè pitit la. Lapolis rankontre misye, misye sanble l di konsa ke se san l pral dèyè. Lapolis pa fè okenn anyen, ke se Ayisyen l ye, yo pa ba l valè. Yo arete misye. Sa w di m la? Yo arete misye, lè yo arete misye nan 9 è di maten, yo lage misye. Men èske w konfime sa w ap di a, tonton Derinoir? Monchè, se reyalite l ye, se reyalite l ye, ou konnen. Kounye a, lè yo arete misye, kounye a la, nan 9 è, misye annik antre lakay li, lè l rive nan lopital, li jwenn madanm mouri. Madanm mouri. Madanm mouri. Men, tande, tande, men aprè, kisa misye fè? Ki deklarasyon misye fè? Kisa misye di? Bon, sa ki fè don, ou konnen moun nan se Ayisyen l ye. Li pa gon gouvènman, li pa gon moun k ap rele apre li pou l konn ki kote l gad. Sa vle di se sèl Jezi moun nan genyen. Li rete an pozisyon l, poze l. Alò ke gouvènman, nou tande kòman tonton Derinoir t ap swiv yon spektak ki fèt nan yon lopital, alò nou ka konprann, nou se pèp ayisyen, e m panse gouvènman ou ka pran dè responsabilite w antanke chèf deta pou ede pèp ayisyen ki an difikilte nan moman. Eskize wi, m gon kiyè gaz la ban mwen. Nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. Alò gouvènman ou va pran sa an chaj pou nou paske gen anpil pèp ayisyen la ki twouve dè difikilte, ki pa ka sikile, si yo gon pwoblèm kontraryete, on ka ijans yo pa ka sòti. Alò gouvènman, tonton Derinoir pote on bon konsèy, li t ap viv sa, m panse nou ka tande, nou kapab konprann epi pou n fè on entèvansyon. Monchè, ban m di w byen. E m pa kont non. Emisyon sa se fòme yon emisyon. Monchè mwen renmen emisyon an jan wap fèl la. Non se tout moun kap di sa. Se ki fè donk. Nou fèl menm pou pèp ayisyen kap viv an Repiblik Dominikèn. Nap chèche konnen kòman sa ye pou yo. De sitiyasyon, de difikilte kòman yo reprezante pou yo. Kou nou ya la, moun nan pa gen anyen. Men mezanmi, ou menm ki gen yon ti manje lakay a w, ou kapab pataje l ake moun nan. Gen asosyasyon pastè, legliz. Sa se yon konsèy w ap pot pou lè pastè? Pou lè pastè, tout pou lè pastè nan Repiblik Dominikèn nan. Alò m gen, m konnen genyen k ap fè l wi, malgre m pa wè, fò m di w byen m pa wè. Men mwen menm, m fè emisyon an, se ki fè donk, pou yo kapab plis aktive de sa, paske gen moun k ap grangou. Alò Tonton Derinoir eskize m, se pa pastè sèlman, se yon kesyon de ann pataje. Alò si w moun genyen kòm jan w ap fè antanke Tonton Derinoir ki genyen, ki travay nan mapou anba, ou fè ti jaden w, pistach ou ede moun sa k pa kapab, ou pa pastè. Ou s on moun menm jan a tout moun, ou konprann sa m di w la, m kontan travay ou. Alò moun lajenès, kit ou pa t lajenès, si w genyen se kesyon de ann pataje, ede sa k pa kapab. Ann pataje. Ann pataje. Se yon kesyon de ann pataje li ye. Gen moun nan k pa renmen pataje a non frè m. Bon, kanmenm, ou konnen. Sitiyasyon Ayiti jan l ap viv la la, kounye a moun sa yo, gouvènman sa yo frè m. Bon mwen menm si yo ta fè yon bagay, mezanmi, tou dènyèman la gen yon bagay ki pase nan konsila ayisyen an la. Yo fè tout Ayisyen reyini nèt. M pa konn si se yon vye vakabon ki gen yon vye telefòn, l al anba l rele l di nan konsil la pou moun desann, yo pral bay manje, yo pral bay lajan, tout moun reyini an gwoup. Monchè, pandan m t ap sòti sou pon anba a vrèman, m te wè anpil moun ap deplase, pral fè deplasman pou y al chèche manje. Epi lè m t ap enfòme, m te di se pa reyalite. M te di se pa reyalite, m te fè kèlke moun retounen vrèman, se pa manti w ap bay Tonton Derinoir, m te wè kèlke moun k ap fè pakou yo. Se konsa, sa vle di ke kounye a la si gouvènman te ban nou valè, nou menm pèp ayisyen ki nan lòt peyi yo, lè nou gon pwoblèm, sa vle di gouvènman debake, m pa di pou yo vin goumen, men gen bagay yo ka fè jiskaske nou menm nou ka gen valè devan pèp la. Egzakteman, egzakteman. Èske w konprann? Mezanmi nou pa gen valè menm. Sa vle di depi tan nou pase yon kote, Ayisyen, yo ka pile l jan l vle. Alò m panse. Yo pilonnen l jan l vle. Yo fout li kalòt jan l vle. M konnen w renmen kriye. M konnen w renmen kriye, piga w kriye. Non, m p ap kriye, m p ap kriye. Piga w kriye. Alò m panse gouvènman ap tande tout sa w ap di. M panse popilasyon ap swiv ou tou. S on bon konsèy ou pote. M panse gouvènman ap fè sa k posib pou l wè kòman l ka pran responsablite l nan moman an pou pèp ayisyen ki an difikilte. Ayisyen soufri twòp. Anpil soufrans. Sitou nan moman sa a, anpil soufrans. Anpil soufrans. E gen moun ki bezwen machin tande kounye a menm pou yo ta rive lakay yo, pou yo ta ale nan peyi yo, paske ou konnen vye lam nan Ayiti. Men mwen menm gen de fwa. Lam nan a mango a la. Lam a mango ap travèse anba. Moun yo bezwen al manje mango benyen nan ti dlo yo. Èske w konprann sa m vle di w? Pa gen sikilasyon. Donk isit moun pa ka mache. Bon, gon lòt bagay pi rèd menm. Lè w pa ka mache a, lè w vin sòti, ou gen nenpòt, yo kenbe w, yo arete w, ou pa menm gen lajan, ou pa konn kote w pral jwenn lajan non, fò w bay 2000 goud. 2000 peso. Se yon kesyon de 2000 peso. Bon, Ayisyen menm nan kisa l ye la? Antrave n antrave. Bon, nan moman sa, si yon moun gen 2000 peso, se manje pou ta manje, lè w oblije depi yo ta pran w nan yon lè, ou gon ijans pou deplase, 2000 peso. Eskize wi. Non, n pa gen pwoblèm, nou konnen pwoblèm nan. Se yon emisyon l ye, w konnen m pa vle moun yo. Paske se yon vye gaz k ap bagay nou. Gaz, gaz, gaz. E alò, nou tande popilasyon an ap swiv nou, yo tande tout sa w di, Tonton Derinois, nou kontan avè w, paske ou pase sipòte nou. E nan emisyon Beni Show, ou konnen se travay nou n ap fè tou, nou byen kontan ou pase, nou konnen pèp la ap swiv nou, nou kontan dèske w pase, m pa konnen kisa w ta vle di ankò avèk pèp la, kòm yo tande sa w di, m pa konnen kisa w ta vle di avèk gouvènman an ankò. Bon monchè Ti Prince, monchè, premyèman m remèsye w anpil, m remèsye w anpil. Non se travay nou, se travay nou, se sa nou fè, avan yè nou te San Pedro de Macorís, nou t ap fè yon gran travay, nou t ap chèche konnen kòman sa ye pou pèp ayisyen. Jodi a la nou nan emisyon anndan manman koze a, emisyon Beni Show nou la, e nap ou te di ou gen pou pase, vrèman vre ou pase, ou toujou pase vizite nou, jodi a nou byen kontan ou avèk nou, e se travay nou, se travay nou, se dwa nou pou nou bay pèp ayisyen sèvis nou dwe ba yo nan Repiblik Dominikèn, ou konprann? Bon, men ou bwòdè wi, wap pranm tou sa byen. Ou konnen, lè wap fè travay sa ou dwe bwòdè e nou pa janm pa bwòdè, ou konnen sa. Nou pa janm pa bwòdè. Wi, se konsa. Sa vle di ke m remèsye w anpil pou bèl. Mwen menm tou m kontan paske wap fè yon gran travay menm jan avèm, jan map mache patou an repiblik la, map chèche konnen kòman pèp ayisyen ap viv, kòman sa ye pou li. Mwen byen kontan w pase vizite nou la. M byen kontan. Monchè pèp ayisyen, m voye yon gwo kout chapo pou nou. Mèsi anpil, nou tap gade emisyon sa. Monchè, moman sa, se yon moman sipriz. M di nou sa, korenaviris la, kòman, korena? Korenaviris sa, li pran peyi a, rele l mèt lemond antye. M konnen pa gen anyen, men gen moun ki gen ti bagay sere, sa k sere anba wòch, anba bank, ke se dyo. Ann pataje, se yon kesyon de pataje. Mezanmi, se yon kesyon de pataje. Pataje, ou menm k ap gade m, pataje. Pataje! Alò, madam e mesye, se te konsa nou t ap swiv emisyon an. Nou kontan e tout moun ki t ap swiv avèk nou. N ap kite w a la pwochèn. Mèsi tout moun ki t ap swiv avèk nou. One love, pataje l, mwen renmen nou.